Todo Beats. Wow, wow. Wow, wow. Oh, wow. Yon lòt fwa nou retounen, men nou lan mangròv la. Pou pitit Bonbon ki konnen sa k mangròv la, e ki konnen nan ki espas nou ye la, n ap wè li nètman diferan pa rapò a sa n te konnen avan an. E si n ap gade la, nan epòk lè lanmè move, lè pa gen pwason, yo te konn vin fè pèch la, kenbe saval, yon seri de lòt pwason. Men, li devaste pa rapò a yon dekoneksyon ki fèt ant lanmè a e lak la. Pi gwo bagay la, se paske tou, yo te toujou koupe mangròv la pou yo fè chabon. Men, m ap atire atansyon moun yo lan jounen sa a, pou n fè yo konprann ke reyalite mangròv la, avan, yo pa t konn enpòtans li, men jodi a, mangròv la li gen yon pakèt enpòtans. E lè n teni kont, mangròv la ki se rezèv oksijèn mond lan. E dezyèmman, mangròv la, li gen yon kapasite kote si gen 500 mèt de lon, li gen posiblite pou l konbat yon tsunami a 100 pou 100. E se pou m di kisa? Dènyèman, yo te anonse tsunami, tout moun t ap kouri pran mòn. Yo t ap kouri pran mòn, men menm moun sa yo, lè w di yo posiblite pou ede yo jere tèt yo, ki se mangròv la, olye ke yo koupe l, ann plante plis, petèt n a rive nan 500 mèt de lon ki mande a. Malerezman, moun yo pa konprann sa. E le pire, w ap gade menm moun k ap kenbe pwason yo, olye ke yo ta vin la, yo ede jere pwason, jere mangròv la, se jere tèt yo, men yo wè se koupe l fè chabon. E aprè, lè chabon an fini, menm moun sa yo ap plenyen, yo pa ka kenbe pwason. Alò, nou pa p rete anpil, se yon fason pou n atire atansyon popilasyon an, fè konprann ke sa nou gen la, li se yon patrimwàn. Yon fason pou chak grenn moun gen responsablite yo ladan l, vin jere l, jere l, konprann ki posiblite ki gen ladan l. Li gen yon pakèt bagay ladan l. E si n pran egzanp, malgre ou wè dlo a sal la, mangròv la li gen yon glann ladan ki rele glann sèl. Alèd de glann sèl la, gen posiblite, tout dlo sa a k sal la, menm lè l te sale, li gen posiblite pou l pirifye l, e dlo sale sa a l transfòme l an dlo dous. Alò, gen yon pakèt bagay nou pa konnen. Moun ki pran lan kiv, li ka vin nan mangròv la la, li pran rasin mangròv la, li pran fèy mangròv la, li bouyi l, l ap jwenn solisyon. Yon moun ki gen yon vant fè mal, li gen yon pakèt kapasite natirèl ladan l. Oparavan, mwen menm, m pa t konnen l. Lè moun nan te konn di l ap vin pran yon beny chans, sitou premye janvye, m te konn kritike l, poutan se aprè kèk fòmasyon nou pran, avèk pwòp rechèch pa nou, li vin fè n konprann ke mangròv la se yon pakèt, pakèt bagay nou genyen, men mank de fòmasyon pèmèt ke nou inyore l. Alò, jodi a, nou priyorize jounen sa a, ki se jounen de lanviwònman, ki se jounen moun k ap travay, yon fason pou n motive yo, olye ke nou vin la, nou koupe bwa, oubyen nou fè yon lòt bagay, al fè tant avèk mangròv la, se plito jwenn posiblite pou n plante l. Yon moun ki vle plante, yon moun ki vle plante, eskize, li ka toujou jwenn avè nou, paske nou pran fòmasyon pou sa, gen lòt jèn ki pran fòmasyon pou sa, ede yo prepare plantil la yon fason pou l ka fèt pi byen. N ap tou lanse yon pinga tou bay moun ki pral fè tant pou premye jen yo. Sa di, mangròv la gon komite de jesyon, li gon komite k ap jere l. Toutfwa, yo ta jwenn yon grenn bwa nan mangròv la ki fè pati yon tant, moun nan ap pèdi tant sa a, l ap kraze a 100 pou 100. Nou pa bezwen konn se yon sèl. Menm lè n te jwenn yon fèy bwa mangròv la ladan l, nou gen posiblite pou l kraze. Alò, m espere ke tout moun konprann, e alèd de ti pawòl sa a, moun ki pral tande yo, moun ki pral gade yo, ap gen posiblite omwen yon ide anplis de enpòtans ki gen sou mangròv la. Mèsi tout moun.